Hello guys, kòman nou ye? E nou egzakteman nan lari a, kòm ou ka remake l. E nou menm, nou konnen rezo a ap di anpil koze, epi e radyo yo ap pale anpil koze tou, medya tradisyonèl yo. Men nou menm, Radyo Wave FM, nou kreye ribrik sa a pou nou rele l Sa lari a di. Sa lari a di, e se kote ke n ap rankontre yon pakèt bèl tèt e nan lari a, ki se salon pèp la. E nou pote show sa a pou ou menm, e kote ke nou pral fè analiz yo yon lòt fason. Donk nou gen yon gwo tonton gason avèk nou la ki pase de prezantasyon dayè. E se yon konfrè, yon zanmi, e ki pase de prezantasyon nan kesyon radyodifizyon e nan site a. Donk nou salye w, nou di moun yo kòman w ye, epi an pe de mo. E nou panse nou pral pale anpil koze nan lari a la, nan sa lari a di, e prezante w an kèlke mo pou moun yo. Ebyen, pou moun ki pa konnen, se Jean Ronald Paul. Jean Ronald Paul, tou senpleman. Jean Ronald Paul, non sa a, li rezone fò, li vle di anpil bagay, gen anpil jèn ki enspire de ou. E jounen jodi a nan kesyon radyodifizyon, kisa sa di pou ou? Bon, sa di ke kanmenm epòk nou oubyen pasaj nou nan domèn radyodifizyon nan vil sa a, nan depatman sa a, nou t ap fè bagay ki enteresan. Donk, si yon jèn enterese avèk radyo pa rapò avèk mwen menm li konn tande, sa tou di m ke s on jèn ki gen sans e ki gen gou ekski. S on jèn ki gen sans, ki gen gou ekski tou sa. Donk pa bliye jodi a nou pral pale, nou pral fè yon pale de sitiyasyon statu quo peyi a, e paske nou menm nou se jèn, n ap viv nan peyi a, e donk se nou menm ki sou beton an. Nou pral fè yon ti pale de kòman ou menm ou wè sitiyasyon peyi a nan moman an, epi nou ka tou fè yon ti pale de deklarasyon Tafa a, kote ke Tafa fè yon deklarasyon ki viral sou rezo sosyo yo. Donk, jis avan, yonn nan bagay ki ta pral entrige m, ban m tou di w sa pandan m nan mikwo a, e gen yon mesye ki te ban m anpil respè, ki te fè m gen estime de soi nan mwen nan kesyon radyodifizyon. Epi, yon lè pandan m ap pale avè l, epi l di m, Yo, Jeff, monchè, m panse sèl ou ki te gen imen nan vil la la, e m ap dekouvri yon pakèt jèn nan vil la la ki move. E misye ap site yon pakèt non. E misye di m, monchè, al tande Jean Ronald. Misye di m al tande jèn sa a sou antèn radyo Kontinantal, al tande misye, epi w a di m, w a vin di m sa w panse. E se lè sa a mwen menm m pral tande w, e se lè sa a m pral konprann te gen jèn ki te nan antouraj mwen ki te konn pran w kòm modèl deja. E se te Frantz Delano Joseph ki se Moumou FDJ. Wi, wi, m ap sonje pandan 2 fwa nou kwaze, ou di m sa, m kwè nou te menm pran randevou pou m te ka rekonèt misye paske pou jiskaske misye mouri malerezman, m pa t gen chans rankontre avè l, men se yon non mwen wè anpil bèl tèt nan vil lan apresye pa rapò avèk konesans li menm li te genyen de domèn nan e jan li te rive enpoze li e de fason m ta kapab di ki pwofesyonèl, men m remèt li lanmou an, paske m konnen li pa mouri, li kontinye ap viv nan mitan nou, e prèv lan li tanjib, si jodi a, apre plizyè ane lanmò li, ou site non l la, se ke li kontinye viv nan memwa yo, nan kè yo, nan lespri yo, nan panse yo. Pa gon moun nan peyi a, sitou nan gran yo, k ap pale de radyodifizyon pou yo pa pale w de FDJ, Frantz Delano Joseph. E nenpòt moun li ye a, misye ap loreya Etazini sou yon pakèt non, gwo non n tande k ap site nan peyi a. Donk misye, e nou pa detounen w, men e nou te swete ba w respè a. E jenerasyon sa a, mwen menm avèk frè la, nou te deside ba w respè a. Malerezman nou pa t gen, ou pa t gen chans gentan chita avèk misye. Men misye te di anpil bagay ki pozitif de ou. Misye te di anpil bagay, misye te fanatik malad ou. Misye te konn ap tande w e chak jou misye te konn ap tande w e misye ap voye m al tande w. Donk se te byen. Donk jodi a nou menm e ou nan peyi a, n ap gade evolisyon bagay yo e nou konnen se yon kesyon de gangsterizasyon e sur toute la ligne e kote ke jodi a m panse tout moun ap kite peyi a tou e nou ka wè sa. Gon imigrasyon ki tèlman ap fè laraj nan peyi a, tout moun se yon paspò e kite peyi a. E jodi a la vin gen Guy Philippe ki antre nan dans lan. E ou menm kòman ou wè sitiyasyon sa yo nan peyi a? Ben, se yon sitiyasyon ki pa date de yon deseni. Se plizyè deseni e m ap mande si sitiyasyon an petèt pa pi gran ke nou. Lè m di pi gran ke nou, nan, mwen ale dirèkteman nan nonb dane ke nou genyen n ap viv sou tè sa a. Ok, paske e nou leve, nou pa t jwenn bagay yo konsa, se sèten, men chak 5 an ki pase, nou anpire. Ok, nou anpire. Men pwoblèm nan, si n ap eseye kesyone l, kiyès ki vrè responsab la? Èske se sèn politik sa, èske se sistèm politik sa, èske se entènasyonal la, èske se la bourgeoisie, èske se le peuple haïtien? Mwen menm nan tout sa m sot enimere w la, si m ap bay yon premye responsab, m ap bay li a pi gwo pouvwa a. Pi gwo pouvwa a pou mwen menm li pa lòt ke pèp ayisyen. Poutèt kisa? Paske pèp lan tèlman gen yon konpòteman pasif, se yon pèp ki met cho ke li pran fòm vaz yo mete l la. Li pa defini nan ki vaz li dwe met tèt li, men nan tout sa yo mete l, li pran fòm li. E sa vin fè egzakteman bonè e detraktè, m ta kapab di, moun ki kont le bien-être du peuple. Ok? E pasivite pèp lan, se konplis avèk mizè ke pèp lan ap viv ankò. E n ap prete yon fraz de yon gran te di, e kote l te di, un peuple qui ne se rebelle pas n'a pas droit à se plaindre. Èske se de sa ou fè referans? Egzakteman. Yon pèp ou pa rebele, ou pa gen dwa pou plenyen. Paske le fè ke ou rete nan konfòmite ou, sa di ke tout bagay ap mache. E la, nou touche egzakteman yon gwo pwoblèm majè ki ban nou pasivite sa ke nou ap deplore o nivo de pèp ayisyen. Kisa li ye? Se mank de konesans sivik lan. Kidonk, nou pa konn devwa nou, nou pa konn dwa nou. E sa ale pi lwen ankò, w ap wè menm o nivo di parleman, w ap wè anpil palmantè pa konn kisa al regle. Ou konprann? Nou pa konn kisa al regle. Donk, se nòmal tou, nan yon sitiyasyon edikativ osi dejenerant ke nou genyen yon pèp ki pa konnen devwa li tou, ki pa konnen dwa li. E sa, tankou jan n sot di l, li o benefis de moun ki ap chache, an kèlke sòt, toupizi nou davantaj, paske se pou nou l pa bon, men pou yo li bon. Kounye a, si m aksepte antanke oprese a fè elòj opresè lan, sa di kisa? Sa di m konfòtab e ke mwen pa gen dwa ap plenyen. Tankou jan w sot site l la. M pa gen dwa ap plenyen. Jodi a, e nou santi pèp la ozabwa. Pèp la li menm li vin rive yon kote. E se vre ke yo pa fè dè aksyon konkrèt pou yo montre ke efektivman ke yo pa gen dwa ap viv nan kondisyon e sa a. Donk jodi a la, e mwen wè nenpòt moun ki ta vini kòm sovè, pèp la pa gen pwoblèm pou l resevwa l bra louvri, menm le dyab e se byenvni pou le dyab. Donk e èske ou menm kòman ou wè sitiyasyon Guy Philippe la, ou panse misye gon bagay e serye, misye ka retire pèp ayisyen an nan sa l ye jounen jodi a, ou panse misye gen yon bagay ke l ka fè pou retire pèp ayisyen, paske m wè jodi a la tout peyi a e ap rele e viv misye, donk e m wè gen gang ki kòmanse, gen chèf gang ki kòmanse e ap di yo pa gen pwoblèm pou yo mete a misye, pou yo retire peyi a nan labirent ke l twouve l jodi a, kisa w panse ou menm? Bon, kesyon an dirèk, m kontan paske l dirèk. Donk m ap gen yon diskou lirik tou. Se mwen k pral pale. E Guy Philippe, m asosye l dirèkteman avèk sistèm politik ki mennen nou la a. Gwo deklarasyon w fè la a. Wi. M asosye l dirèkteman avèk sistèm politik ki mennen nou la a. Li se yon ajan, li se yon manm. E mwen menm, de par ma connaissance, de par mes expériences vécues sou sòl papa Desalin nan, monchè, m gen yon rezime. Depi se yon moun klas politik sa a kouche, mwen menm m pa ka oze fè l konfyans. Ah bon? Donk ou pa enspire okenn konfyans nan Guy Philippe ki erije tèt li an veritab sovè nasyon sa la? Non. Okontrè, m ap pral pi lwen pou m di ke se souvan nan sa nou pran antanke pèp. Paske, kèlkeswa moun k ap vin fè yon batay la, li oblije pase pa popilasyon an, se yon pèp, se yon pon. Ok, se pa li, se li k pou chwal batay lan, se li k pou motif lan. Ok, se pou kòmsi parèt defann jan sa ye jounen jodi a, ke tout moun aksepte li pa nòmal. Ok, menm moun ki pasif yo aksepte li pa nòmal. Donk se sou sa pou l baze l, li pa ka pral baze l sou lòt bagay. Men se lòske kouran sa a, ki se wout ki mennen dwat a rezilta yo toujou jwenn yo, fin bay rezilta a kounye a w pral wè kijan l kanpe li menm. E nou pran egzanp sa a. Mwen menm sa m deplore, m deplore nayivte pèp ayisyen. M pa di ke Guy Philippe pa ka gen bòn entansyon. M pa di sa. Men mwen menm mwen trè mefyan e pridan pa rapò avèk klas politik ki akouche Guy Philippe lan. Mwen menm, mwen se yonn nan moun ki kwè ke pa gen yon sèl moun nan klas politik sa nou ka fè konfyans. E vi avèk tip de politik, ann di aktè politik isit anbrase kòm meyè pratik yo ki se destitisyon, retire pye pa w pou m mete pye pa m, monchè, mwen plis anvi kwè, pa rapò avèk sa m konprann, ke se yon demen regretab ki ap grandi, ki ap load, e petèt li ka fin telechaje, lè sa, pral gen anpil regrè. Poutèt kisa? Nou nan yon sitiyasyon kote ke revolisyon an, li inevitab. Men, diferans ki dwe gen nan revolisyon an, se pa pèp lan ki pou al kore Guy Philippe avèk yon mouvman kote ke li mete pèp lan kòm prensipal koz. Men se ta pito Guy Philippe ki ta pou vin kore mouvman an. M pa renmen chèf de fil o depa lan. Li ta kapab defini o kou de mouvman an. Konsa l gen dwa te Guy Philippe, konsa l gen dwa pa t Guy Philippe. Paske nou menm, nou viv de sitiyasyon yo mete n nan. Tankou jan n di an, m pral ba w egzanp. Kamyonèt Gonayiv, li 50 goud jounen jodi, men se te 5 goud li te ye. Se yon sitiyasyon, ban di se yon konjonkti ki te vin mete l 25 goud. Epi de 25 goud, yon lòt konjonkti mete l a 50 goud. Li te mèt retounen jan l te ye lè l te 25 goud la, l rete 50 goud. W ap wè n ap plenyen pou yon semèn, 2 semèn, yon mwa, apre sa nou dakò l. Gon pratik de rezinyasyon e nan mitan pèp ayisyen. Egzakteman, se pasivite sa. Kidonk, nou pa konn kisa nou vle o final. Nou kite moun ap deside pou nou e pa ka gen revolisyon toutan w poko konn kisa w vle. Se sa k fè mwen menm, tout manifestasyon ki te konn fèt anvan yo, m gade, m wè koz yo. Rezon manifestasyon ap fèt yo, se egzakteman sa. Men kounye a, lè m al gade entèlijans ki kache dèyè manifestasyon, kounye a m di, a pèp ki nan lari an, se pa avèk nanm ni l nan lari. Se yon coaching ki mete l nan lari an. Se pa rebelyon an vre. Se pa di m di a m bouke vre m pran lari an. Sa poko fèt. Eksplozif. Nou poko rive nan ka sa. Men l ap fèt, se lè veritableman gon bagay ki pase, ki frape lespri tout moun, epi m rankontre avè w sou beton an. E sou beton an n rankontre. Epi m di a nou nan batay. Ou konprann? Men olye se trak y ap mete, manifestasyon ap pwojte. Ou konprann sa yo se, men ki lòt bagay ankò? Bagay premedite. Premedite. E depi l premedite nan politik avèk nèg politik nou yo, gen yon rezilta yo bezwen. Yo konn kote y ap mennen nou. Yo konn kote y ap mennen nou. Nou gen egzanp lan la resamman. Ann gade valè militan k ap plenyen pou yon nèg tankou André Michel kounye a la. André Michel, m ka site non l, André Michel nan yon sèten tan ki te di Ariel Henry kòmsi se bagay phtk l ap kontinye fè. Kounye a kot André Michel? Kidonk, se sou tab la. Kidonk, nou nan yon peyi kote ke chak moun ap bat pou vi yo miyò. Pe enpòt pa ki kouran an. Ou poko janm ap pale avèk yon jèn menm jan ansanm avèk nou, epi pou l di w, monchè, si w pa chache yon òganizasyon lage kò w, si w pa chache yon akwentans politik. Si w pa gen akwentans politik menn pou mete w yon kote, ou p ap ka soti. Kidonk, dès le départ, se sa ki anime moun nan antre nan yon swadizan pati politik ke m estime pa genyen. Ou konprann? Wi, ou ri, men se yon verite. Pa gen pati politik. Gen des arivis, gen des gwoupman, kòmsi nèg, des gwoupman dakaparan, nèg ki vle akapare pouvwa a tou pri. e ki prè pou fè nenpòt ki bagay, men pa genyen pati politik. Pèmèt mwen ouvri yon fenèt. Yon pati politik deja, se ideyoloji l ye. M vle pou ta fè egzèsis sa ke mwen menm m eksperimante deja. Tann nan moman gen eleksyon. Ou wè pandan n di sa nèg sa yo tèlman kreten, men nou k pi mal antanke pèp. Nou toujou aksepte yo pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Fè egzèsis sa. Ou wè nan menm ribrik sa nou ou kwaze m la epi n ap fè ti pale a. Met cho, tout fwa ap gen eleksyon ankò nan peyi a, al nan pa rejwenn aktè politik yo. Pran yon pati, pran yon swadizan pati, paske pa gen pati vre. Pran yon swadizan pati, pran moun k ap prale reprezante pati an kòm majistra, kòm depite, poze yo menm kategori de kesyon. Poze yo menm kategori de kesyon, ou wè si genyen 3 reprezantan pou pòs elektoral yo, w ap jwenn 3 repons diferan. Poutèt kisa pa gen chita pale vre, pa gen chita pale. Pa gen ideyoloji. E nèg isit gen yon odas. Ou wè antanke jounalis, si w poze yon kesyon, ou poze aktè politik la yon kesyon, epi li oblije jwenn yon repons ba ou. San ke li menm avèk alye l poko janm chita sou sa. Yo p ap gen kouraj pou yo di yo poko panse sou sa. A pandan w di sa Jeff, monchè m pral wè kijan m ka chita avèk ekip lan epi pwochèn fwa n ap ka ba w repons. Yo enpwovize. Paske yo dwe toujou pote yon solisyon. Men se nan panse yo li ye. Men dan la pratik non. Yo gen repons avèk tout bagay. Di w sa, se yon feblès l ap ye. Aprè tout sa w di nou la a, kèlke pa, gen yon lueur d'espoir, si ap genyen l, e kisa w panse dan lè 5 ane a venir, dan lè 5 an, dan lè 10 an a venir? Monchè, m pa konn si se paske m pa gen paspò. M kwè wi men gen espwa. M kwè gen espwa men li pa kapab nan konsensis. Li pa kapab nan konsensis malerezman paske pa gen pyès chita pale la k ka delivre nou. Sa k ka delivre nou se pèp la. Chanbademan se pèp la k pou fè l. Se pèp la. Pa gen pyès non. Pa gen pyès non la. Nou genyen l deja, l'union fait la force. Toutan nou pa deside pran sa pou n ap repete l chak maten e pou n kòmanse met zòtèy nou deyò lakay nou, pou n pran lari an, pou n fè sa n gen pou n fè, nou konn ènmi nou yo. Pou n fè sa n gen pou n fè, monchè, blag k ap bay. Men m ap ret tann jou sa. Gen lueur d'espoir. Gen lueur d'espoir, w ap tann jou a, men li, si nou panse n ap tann yon sovè, nou fouti. E, jisteman, m pa ka kite w ale san m pa poze w kesyon sa. Jodi a la, li viral sou tout rezo yo, yon deklarasyon ke Tafa fè, e ki sibjektiv dayè. E pandan yo t ap poze l kesyon, li di konsa, ça ne colle pas. Men sa k pa kole a, e pa yon tep non. Se di li t ap di kote ke li t ap di, e li pa, ou pa kapab Ayisyen, li pa ka, ou pa ka ayis, li pa ka ayisyèn, li pa ka nwa epi ayisyèn at the same time, epi li menm pou kote ke, kote ke li menm, e pou li menm li kretyèn. Sètadi ke Tafa estime ke li nètman enposib pou nwa e ou se ayisyèn epi pou kretyèn. Ki pwendvi w sou sa? Monchè, tankou jan sa, tout sa m sot di yo la, n ap dakò gen moun ki pral dakò avè m, gen moun tou ki petèt pral wè se blablabla m ap blablabla. Yo pa dakò. Se te pwendvi Tafa. Yon moun, ou ka respekte pwendvi yon moun, ou ka pa respekte l si w vle, men gen fason pou fè l. Ok, e ann di ke Tafa, li petèt di sa pa rapò avèk eksperyans li, pa rapò avèk konprann li. Ok, men mwen menm kounye a pwendvi m sou deklarasyon Tafa a, eskize tout moun sa pral deranje, mwen, mwen dakò. Mwen dakò poutèt kisa paske m pa pral di m gen menm istwa avèk Tafa men m ap sonje m leve legliz. Men m ap sonje m leve legliz. Ok, legliz se yonn nan pi gwo mal ayisyen. Oh! Gwo deklarasyon w ap fè la a. Wi. Se yonn nan pi gwo mal ayisyen e sa pa angaje ribrik lan, ni J-Fox. Non, se nou, ban m di w, nou nan salon, ban m di w, nou nan salon pèp la, e se sa lari a di, e se de moun ki konn sa y ap pale a. Nou pa chwa, nou pa al de jwenn de moun alavole konsa. Se de moun ki konn sa y ap di a, e ki li menm, kèlkeswa jan yo pale, w ap aprann yon bagay kanmenm. Poutèt kisa m di sa, se paske nan domèn medya, Nou pa diskite relijyon. Ok, donk, paske medya a gen tout moun ki renmen l, ki tout kouch ki apresye l. Si w ka diskite relijyon, sa ka rive moun ou di bagay ki pa nan sans li an, tou chwazi di a monchè, m pa p swiv ribrik sa ankò. E sa fè m di sa pa angaje ni J-Fox ni ribrik la. Men, e sa se Legliz se yonn nan pi gwo mal ayisyen. Paske legliz nouri pasivite nou. Li fè n ap pretann yon sovè. Ok, poutan nou menm, nou se sovè nou. Nou se sovè tèt nou. Kidonk, imajine w lè yon moun tankou jan m t ap pase nan yon zòn. E nan jou eleksyon ki eli Jovenel lan, premyè vèsyon, epi m ap tande yon sitwayen k ap preche, malerezman ki di avèk moun yo, nou pa gen pou n al preche vagabon. Nou pa gen pou n al vote vagabon. Nou gentan gen prezidan nou deja ki se Jezi de Nazarèt. Èske nou konprann? Donk pandansetan, moun sa bliye si l sosyal e sosyab. Donk, li sosyal, li sosyab, sètadi ke li fèt nan sosyete a e l kondane pou l viv ladan l. Of course. Men kounye a, lè w di moun nan, lè w di moun nan demisyone de tout responsabilité citoyenne, kisa w fè la? Nou konnen se pa tout pastè k ap janm di sa, wi. Men genyen yon defayans, gen yon akò k ap sonnen yon nòt ki pa matche avèk mizik la nan kèk asanble. E sa vin fè ke ou jwenn plizyè tip de kretyen. Pou n retounen sou kesyon Tafa a, ban m di kèk ane avan, plis ke yon deseni avan jodi a, 15 ans de cela, m petèt pa t ap dakò avèk Tafa. M petèt pa t ap dakò avèk Tafa. Men jodi jou, lè m vin konnen chak nasyon gen espirityalite pa yo. Lè m konnen espirityalite a, li pa yon kesyon de dyab, de Bondye, li se espirityalite. M pa ka gen diskou kòmsi pou m ta di Tafa pa gen rezon. Èske chinwa yo pwotestan? Kidonk. Èske se pa Bouda? Èske se, m pa sonje sa yo sèvi a men m kwè se sa. Israël, ki se le peuple choisi de Dieu selon la Bible, Louis Segond. M voye tout moun al gade nan drapo Israël la, w ap wè yon senbòl ke otomatikman ou wè l, ou wè se bagay demonyak. Sa k pase? Sa k pase? Pèp Bondye a. Pèp Bondye a. M ap ban nou yon lòt egzanp ankò. Al nan dola ameriken an. W ap wè yon senbòl, triyang, lèy ki vwa tou, epi nan menm w ap wè la, li make In God We Trust. Sa sa di n? Sa sa di n? Èske konfizyon an, se pa nou menm ki mal anbrase l? Bon, poutèt kisa pou m Ayisyen, pou m pa ka fyè pou m pale de vodou? Poukisa n pa ka Ayisyen pou n pa fyè pale de vodou? E se di ke ou menm se yon fason pou fè apwòch la pou montre ke ou totalman dakò avèk Tafa. Totalman dakò. Ou pa ka nwa, epi pou Ayisyen, epi pou di m ou kretyen. Egzakteman. Mwen menm, mwen dakò avè l paske otomatikman li di m sa, li di sa, m wè l fè apwòch nan yon ang ke moun petèt pa wè de akiltirasyon. Paske yon moun ou kapab vle krache pou frekan w sou 14 out. Batay e seremoni e kay manbo a, Bwa Kayiman jan n rele l la. Ok, ou kapab krache si w vle pou frekan w, men li bay rezilta. Li bay rezilta, li bay rezilta de pèp nwa ki fè reve lemonn, pèp nwa ki bay pwoblèm lemonn, pèp nwa ki te anpeche gwo akademisyen fransè yo mete Vètyè nan diksyonè. Amèn, alelouya. Ayibobo awechanago. Ou konprann? Donk, poutèt ki sawont sa a? Èske li ap yon mal si m ta di chak moun ki pa dakò, al fè yon ti egzèsis? Ki egzèsis li ye? Fè rechèch sou ki jan n fè gen relijyon. E w ap wè si w pwotestan, ke inisyatè lan, li se katolik, li se franmason. Men katolik, pou anpil pwotestan, pa egzanp, pa kretyen. Kidonk, yo nan konfizyon total avèk pwòp tèt pa yo. Bon, mwen m pa vini nan yon gè de relijyon, men antanke Ayisyen, mwen eksperimante vodou pa rapò avèk endepandans Dayiti. Mwen eksperimante vodou pa rapò avèk mwen menm. Kidonk, m pa kapab mete tèt mwen nan yon legliz antanke kretyen epi pou m di vodou se bagay dyab. Yon vodou ki kategorikman, pratikman natirèl. Antouka. Vodou a se tè, li se fe, li se lè, li se dlo. Vodou a se lavi. Vodou a se Bondye. Amèn. Amèn. Antouka ou fè deklarasyon la pou kraze entènèt la papa. E ou konnen nou potko janm prezante nou papa. Mwen m te fè yon intro, m te pale avèw. Se kiyès ki tap pale tout gwo pawòl sa yo ki sòti nan Guy Philippe, ki sòti nan omaj avèk Frantz Delano Joseph, yon gran ki pase de prezantasyon, ki pale de sitiyasyon, le statu quo, le statu quo du pays, l'état actuel des choses, e ki te fè yon ti pale de Guy Philippe, epi jiska pou n ateri nan kesyon Tafa, e deklarasyon Tafa fè. E prezante w ankò, e kiyès ki tap pale ak moun yo? Jean Ronald Paul se non an konplè, men plis moun ki rapwoche m rele m Jiro. E m se pitit Louise Morin, fanm Gonayiv, mwen fèt Gonayiv, m leve Pòtoprens, m fè tout etid mwen Pòtoprens. Men aprè, ban m di m pral fè konesans avèk vil Gonayiv, m te nan reto. M te nan reto. M sonje avèk konesans mwen premye fwa m vini mwen menm, m te nan reto epi de la apre m fin fèmen dosye m ANDC, mwen rante Gonayiv an 2008 e m pral fè 2 zan san m pa janm rantre Pòtoprens epi m pral tonbe damou vil lan. E m sonje premye fwa M ap retounen Pòtoprens aprè 2 zan sa. M tèlman pè, m tèlman pè se taksi m pran depi nan stasyon lage m lakay mwen. Se pou m di w ke m te jwenn plis serenite, plis kalm, plis pè despri nan site endepandans la. Donk, m se yon moun ki trè senpa. Mwen pa egoyis, m pataje tout sa m gen ansanm avèk moun, kit li se konesans, kit li se lajan nan pòch mwen. Donk, m se yon moun ki, m se yon chèchè. M se yon moun ki toujou ap bat pou m evolye de fason spirityèl e otre. Si w t ap gen yon mesaj pou tout jèn e k ap gade w jounen jodi a la, e kèlkeswa li ye kote nan mond lan, nenpòt Ayisyen, ki mesaj li t ap ye? Ann pa ret tann yon sovè nan kèlkeswa liy nan. Sèl sovè nou kapab genyen, se yon sèl dwèt pa manje kalalou, men anpil chay pa lou, linyon fè lafòs, epi pou n kanpe avèk sa yo dèyè yon sèl deviz ki se yon lòt liberasyon. Amèn. Yon lòt liberasyon avèk Jiro, medam, mesye. E nou te nan salon pèp la, e nan lari a, sou beton an. E pa bliye cho sa a rele Sa lari a di. Ebyen, pa rapò a tout sa k ap pale sou entènèt la, tout sa k ap pale nan radyo yo, ebyen, men sa lari a di avèk Jiro Jean Ronald Paul, e ki li menm se yon gwo tonton mesye ke n te fè anpil, nou te gen anpil plezi pou n te chita avè l nan lari a la, pou n te pote tout enfòmasyon sa yo pou ou. Pa bliye, non pa m se Jeff Charles, G-Fox, le messie du micro, epi ki te nan mic la, epi te gen Arley Adek la, Adek, li menm sou kamera ki t ap fatige 2 pye l la, nan salon pèp la. e pou l te pote Sa lari a di. Sa lari a di, pa bliye al sou TikTok, w ap jwenn li, al sou Facebook, w ap jwenn li, al sou Instagram, w ap jwenn li, al sou YouTube radyo a, w ap jwenn li, ki se Radyo Wave FM, epi pataje videyo sa tout kote. Si ou menm ou ta renmen patisipe nan Sa lari a di, ekri nou nan 29 95 39 39 si w vle bay sipò pa w, sponsor, se 29 95 39 39. E si w ta vle rele m pèsonèlman pou w ta pale avè m, pou n fè yon ribrik Sa lari a di, pou n pote de bon bagay e nan salon pèp la, pa gen pwoblèm, rele m nan 37 12 00 37. Antouka, Sa lari a di, se te avèk Jiro, Jean Ronald Paul, e mwen menm Jeff Charles G Fox, le messie of the mic. Pa bliye, si w ap fè taks ou, se Alex Tax Services. E pa konfye taks ou avèk pyès moun, se Alex Tax Services. E se yo menm ki fè pi bon taks, se yo menm pou fè konfyans. Epi tcheke yo. Antouka, Adèk, jere kamera w. Check it out.